Ebyen, n ap pase mikwo an kounye la bay Yvon Lamour. E m ap fè nou konnen, apre Yvon Lamour, se Marlène Hyppolite ki genyen pou l poze kesyon pa l lan. Yvon, ou gen lapawòl. M ap remèsye oubyen felisite freo pou travay lan. Epi m ap di li, ane pase m te Marigo, m te al lakay, m t al fè seminè pou pwofesè yo, m te ale kay kote ki genyen pou Meji an, Togiram nan, e m ap retounen ankò, e m ap pote de twa kopi kaptenn nan ekip la ban mwen pou m pote pou moun yo. Paske fwa sa a, non sèlman m ap Marigo, m ap kay Jakmèl, m ap Ansapit, m pa konn si w konn gen te chans al kote sa yo nan lè w te timoun. M pral Ansapit epi m ap prale Tyòt tou. Donk, mwen gen de twa kopi nan liv yo, nan Lakou Delivrans, mwen pral pote pou yo, lè m desann anba a. Wè, li ta enteresan pou bay li nan, pou ta bay li nan bibliyotèk Marigo a tou. Ok. Gen yon bibliyotèk Marigo a tou. M pa konn si l ouvri pou moman, men. Wi, wi, m ap retounen ane sa a fè seminè la lòt bò a tou. Donk, m byen kontan. Men èske, alò, sa k andedan liv la, èske anpil ladan yo soti nan Marigo avèk ou, oubyen nan kote ou t ap leve nan timoun, oubyen li varye? Bon, mwen ka di li varye. Mwen ka di li varye. Sijè a tou, se yon sijè, m panse, tout Ayisyen a yon sèten moman, swa si se pa li menm, se kapab yon fanmi l, yon zanmi l ki viv sa, kote lwa reklame yon moun pou oungan oubyen pou manbo, e tout sa ki gen ladan li, tout pwosesis, si moun nan dakò ou pa, etsetera. Donk, se sa ki sijè santral woman an. Donk, m kwè tout Ayisyen, bon, menm lè ou pa viv sa, men ou konn tande pale de sa. Ok, mèsi. Donk, m ap tou pote liv la anba pou moun yo lè m rive. Ok, kenbe la. Mèsi ankò. Kenbe bon, bon travay. Kontinye. Bibliyotèk, wi, Yvon, se pa pou moun yo nan, nan bibliyotèk. Alò, kòm avèk pwofesè yo, pwofesè yo menm, jeneralman, lè m ba yon materyèl, m toujou konnen ke m ba yo l, se elèv yo tou ki genyen li. Si y al avèk ki, ou konprann, paske Pwofesè segondè oubyen segondè? E nou genyen pwofesè segondè yo, sitou. Ok. Pwofesè segondè. Mwen gen kòlèg nan mitan yo, paske lè mwen te Marigo, mwen te anseye nan lise Marigo a. Enben, ok. Enben, pwobableman, depi yo wè dokiman, y ap deja konnen. Wi, y ap konnen. E y ap konnen. Men wi. Kenbe la. Bèl travay. Mèsi anpil. Bèl travay. Anfòm. Ok. Mèsi, Yvon. Ebyen, avan nou pase kòn nan bay Marlène, kòm kaptenn nan te konn di, nan klavadaj lan, m pa konnen si kaptenn nan te li l tou, gen Lunine Pierre Jérôme ki di, Mèsi frero pou travay sa a e mèsi tou prezantè yo pou anvi nou banm pou m li liv sa a. Ki kote nou kab jwenn liv sa a achte? Men m panse ke Yvon kapab fè Lunine jwenn liv sa a an de tan twa mouvman. Wi, di l veye, veye lapòs k ap vin lakay li nan de twa jou la. M panse l dwe tande sa la kounye la. Ok, Ok, bon, n ap pase lapawòl bay Marlène gen pou di yon ti koze avèk Frero. Bon, bonswa tout moun. Mwen m se Marlène Chouloute Hyppolite, manm Samedi Littéraire e youn nan kontribitè pou pwodui liv la. M ta renmen felisite Frero Pierre pou bèl travay sa a li ban nou an. Lè m ap tande Jany Beaugard, m wè se yon travay ekstrawòdinè. Mwen poko li li, men sito m fini la, mwen pral li l paske Jany fè m anvi al li liv la. Epi, donk, Jany, mwen di w mèsi anpil. Epi m ap di yon gwo mèsi pou tout manm jiri a, ikonpri Jany, e paske se pa yon ti travay òdinè pou chita pou li yon liv epi pou nou soti pou nou chwazi loreya a. E m ta renmen voye yon lòt gwo kout chapo pou manm òganizatè yo, an patikilye Maud avèk Michel-Ange, e paske mwen temwen de tout ale vini yo. Se anpil, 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 anpil WhatsApp, anpil kout telefòn, anpil konvèsasyon pou arive akouche bebe sa a ki akouche jodi a la, ke n ap lanse jodi a. E san m pa bliye non pli, Justin, ki fè yon travay ekstraòdinè à la dernière minute. Donk, si gen moun mwen bliye, n a padone mwen, men m temwen de moun sa yo, se yo menm mwen mansyone, ebyen, m swete nou bon travay, epi siksè, m swete liv la fè chemen ni, epi vwala. Bonne soirée. E Gary, m ka pran lapawòl? Wi, wi, kaptenn. Alò, zanmi yo, nou manke 1 minit pou nou kase kòd. Alò, si gen yon kòmantè rapid, tanpri fè li, paske a 8 è, ebyen, n ap oblije mete fen nan rankont lan. Mwen apresye anpil. Jean Robert Placide, ouvè mikwo, lapawòl pou ou. Kaptenn, lè w la pa bon non, nou rete 6 minit. Ok, ok, m t ap vòlè 2, 3 minit, ebyen dakò. 6 minit. Jean Robert, Jean Robert, ou gen lapawòl. Wi, mon frè, mèsi anpil. Alò, m p ap felisite ankò paske tout moun deja felisite frero Pierre. Alò, m ap fè kòmantè m nan rapidman pito. Frero Pierre, moun Marigo, tankou Émile Célestin Mégy. Men sou plan literè, lè n ap gade trètman nou fè oubyen nou bay vodou an, Émile Célestin Mégy li un petit peu diferan pa rapò avèk ou menm. Fè ke m kwè ke ou konplete Émile Célestin Mégy lè nou abòde menm tematik la avèk de agiman, de apwòch diferan. Nan tematik la, gen yon bagay ki enteresan, se eleksyon, eleksyon e, m ta ka di, n ap eskize m paske Francine bò kote m pa vle kontinye. Alò, sa grav. Alò, pale nan sans antwopolojik la. Pa gen pwoblèm. Alò, se Pale nan sans antwopolojik la. N ap rive nan, ok, n ap abòde plis nan sans antwopolojik la. Alò, se eleksyon yon endividi pa yon antite espirityèl, epi antite espirityèl la pa bay endividi an, lèt imen an, li pa bay li chwa pou l di wi oubyen non. Nan liv ou a, ou prezante kote pèsonaj la te di non, epi apre konsilyabil avèk antite espirityèl yo, yo endyoze li pou l vin di wi. Alò, nan sans sa, Émile Célestin Mégy li menm te prezante yon lòt senaryo, kote ke l te prezante pèsonaj la te gen dwa di non, men l pa di ke antite yo te respekte volonte moun nan, non, men l te pase pa lòt chemen pou l te kapab montre ke moun nan te reziste. Alò, se de apwòch diferan, se de rezilta diferan. Alò, nan sans sa, m kwè ke ou kontribye, ou kolabore avèk Émile Célestin Mégy lè nou trete menm sijè a avèk de apwòch diferan. Alò, nan sans sa, menm si ou se pitit Émile Célestin Mégy, wi, men pitit la gen dwa diferan avèk papa. Alò, pou sa ou prezante ban nou an kòm apwòch. Eskize m, Bob, m ta vle di, pitit lan kapab konplete papa. Mèsi bokou. Alò, pitit la konplete papa. Alò, nan sans sa, mèsi bokou pou tèks ou a, epi bravo, epi chapo. Se te pawòl Jean Robert Placide. Ok, bon. Kounye la, nou gen Henri Robert ki leve men li. Mèsi bokou. Kankou Jean Robert te di, vrèman, nou tout bat bravo pou ou, frè m. Youn nan sa ke m ta renmen konnen, èske w prevwa ou menm itilize tit sa a, loreya, nou ka di, sitou premye loreya pri a, pou vrèman jwe yon wòl danbasadè, non pa sèlman de pri a, men osi de literati kreyòl la? Bon, wi, wi, m pa gen pwoblèm sa. Sa fè m, se tout yon onè pou mwen ta jwe wòl sa a nan milye literè ayisyen an. Ou gen lòt zèv nan kouti? Kòman? Ou gen lòt zèv nan kouti? Èske ou gen lòt zèv nan kouti? Wi, si, bon, mwen m ekri pwezi tou. E m ekri an kreyòl anpil, pwezi. Donk, E Lakou Délivrans, mwen konte kontinye avèk istwa a, n ap wè m rele Lakou Délivrans epi avèk yon soutit Inisyasyon. Sa se etap inisyasyon Nédjé, men nou gen pou nou suiv Nédjé nan pratik li kòm manbo e pratik. Lakou Délivrans. Ok, pratik nan Lakou Délivrans. Wi, pratik nan Lakou Délivrans. Ok, e Kaptenn, Wi. Avan ou mete bouchon, tanpri, fè yon ti lekti sou klavadaj lan, Wi. Paske genyen akademisyen Samuel ki pote yon kout chapo, epi genyen Pascal Choublak ki pote yon, Samuel m ta renmen w li yo pou mwen. Chapo ba Frero Pierre, chapo ba Kaptenn, KLK, Komisyon Literati ak Kilti, e tout kontribitè ki rann bèl reyalizasyon sa a posib. Epi apre sa, nou genyen Pascal Milien Faustin, ki se yon manm Konsèy Konsiltatif Akademi Kreyòl Ayisyen e ki se prezidan Koukouy nan Connecticut. Sosyete Koukouy Connecticut di bravo aka pou bèl omaj sa a li fè pou nou onore travay yon potorik gason ki te defann lang kreyòl ayisyen an jouk dènye souf li. Sa fè plezi. Sakrifis e, oh, m rate yon liy la. Sa fè plezi, sakrifis Togiram resevwa yon onè merit byen merite. Ayibobo pou Frero Pierre, konpliman gason. Alò, sa se te pawòl Pascal Milien Faustin depi nan lakou Connecticut. Epi, alò, èske gen lòt moun ankò? Nou pral mete bouchon. E wi, m ka ajoute yon ti bemòl? Bien sûr. M pa wè kote m leve menm, e m t ap eseye fè sa depi avan. Premyèman, m anvi felisite Frero avèk tout akademi an pou travay sa a. E premyèman, kesyon m ta pral poze a, Madam Coutard gentan poze li. E m wè nou pa t pale Ayiti, kote pou nou jwenn liv lan ann Ayiti. E si gen difikilte pou nou fè yo rive Ayiti, m ka bay yon kout men nan sa tou. Oke? Pou nou fè liv lan disponib ann Ayiti pou nou. Epi lòt kesyon mwen genyen, kesyon mwen gen pou Frero, èske woman sa a, ou gen entansyon fè l tounen yon long metraj oubyen yon kou metraj dans le futur? Mèsi. Dans le futur, l ap yon long metraj. L ap yon long metraj, paske li egziste deja sou fòm senaryo, sinema, se lajan k poko genyen pou fè fim nan. Paske se yon fim k ap koute lajan, sitou nan kostim, tou sa, e vwala. Men m espere ke mwayen ap vini. Kaptenn, pran ti moman, paske m wè Chantal releve men l ankò. Asireman li vle rantre yon lòt bemòl nan sa n ap di la. Chantal? Alò, bonswa, m pa gen yon bemòl, non. M te senpleman vle, kòm mwen, yo pa li bravo pa m nan pou Frero nan klavadaj la, kote m di l bravo pou kontribisyon l lan ke l pote nan kilti peyi a, e ke m di l chapo ba, men m t ap tou pwofite tou pou envite pou moun ki ta Monreyal yo, ke 22 jen pral gen yon aktivite k ap fèt nan KEPCA, jisteman pou lanse woman epi an menm tan rekèy pwezi Frero. Donk, m te vle di sa, vwala. Ok. Mèsi. Epi bravo pou nou menm ki pèmèt tout bagay sa fèt. Mèsi. Gwoup laj ki kapab li liv sa a, se liv pou jèn nan nivo segondè, m ta ka di fasilman. E pou m reponn kesyon Lunine ki di pou ki gwoup laj liv sa a ekri. Zanmi yo, lè a rive, mwen di nou mèsi anpil, se yon rap plezi. N ap gen anpil lòt okazyon pou nou rankontre avèk Frero Pierre ankò. E yon lòt fwa, Akademi an, nou menm nan Komisyon Kilti Literati, n ap envite l senpleman pou nou fè yon kominikasyon, yon bèl dyalòg avèk li sou liv la. Genyen plizyè gwoup nan lakou Boston, omwen 2 emisyon, youn nan televizyon, youn nan radyo, ki deja mete yo sou lis pou yo kapab fè yon antrevi avèk Frero Pierre. E gen Espas Kreyòl ki genyen moun ki anime emisyon nan New York. Yo, nan New York, yo menm tou, yo pare pou yo fè pwomosyon liv la. Zanmi yo, mwen di nou mèsi anpil. Kankou m abitye di l, lapè sò no! Bye bye! Bye bye! Bye bye, Kaptenn. Mèsi anpil. Mèsi tout moun pou prezans nou. Ok, au revoir. Bye bye. Anfòm. Bye bye tout moun. Bye bye, bravo. Bye bye. Félicitations, Frero, à tout moun ki fè evènman. Mèsi, Chantal, mèsi. Bye bye. Bravo, bravo.